Brezil mete lis 26 jwè foutbòl ki pral jwe koup di mond lan deyò. Jodi an, seleksyonè yo an Tite devwale lis 26 sòlda k pral jwe pou Brezil nan koup di mond Kata k ap vini la. Brezil, ann pa bliye yo chanpyon 5 fwa deja e yo se gran favori pou ta ranpòte koup di mond sa a. Anpil fanatik yo pat ka tann lis sa soti. Ebyen san pèdi tan nou pral ba ou tout jwè foutbòl yo rele yo. Kòm gadyen, seleksyonè lan Tite misye fè apèl avèk 3 ki se Alisson k ap jwe nan ekip Liverpool lan, Ederson k ap jwe nan City epi genyen Weverton k ap jwe nan ekip Palmeiras lan. Kòm defansè, Tite li rele moun sa yo, Dani Alves ki ap jwe nan Pumas peyi Meksik, Danilo k ap jwe nan ekip Juventus lan nan peyi Litali, Alex Sandro nan Juventus peyi Litali, Alex Telles k ap jwe nan FC Séville nan peyi Lespay, Bremer k ap jwe nan ekip Juventus de Turen nan peyi Itali, Eder Militao Real Madrid peyi Lespay, Marquinhos Paris Saint-Germain peyi Lafrans, epi Thiago Silva k ap jwe nan ekip Chelsea an nan peyi Langletè. Mitan tèren yo, Tite misye konvoke moun sa yo, genyen Lucas Paqueta k ap jwe nan ekip West Ham United lan nan chanpyona Angletè lan, genyen Bruno Guimaraes misye k ap jwe nan Newcastle nan peyi Langletè, Casemiro Manchester United toujou nan peyi Langletè, Everton Ribeiro k ap jwe nan Flamengo peyi Brezil, genyen Fabinho k ap jwe nan ekip Liverpool lan nan peyi Langletè, epi nou genyen Fred k ap jwe nan Manchester United nan peyi Langletè. Donk la, nou ka fè yon remak, majorite jwè foutbòl ki ap jwe anndan tèren Brezil yo soti nan peyi Langletè. Sou 6 yo rele, gen 5 k ap jwe nan peyi Langletè. Epi atakan yo, se Antony k ap jwe nan ekip Manchester United lan, genyen Gabriel Jesus ki ap jwe nan ekip Arsenal lan, Martinelli k ap jwe nan ekip Arsenal lan nan peyi Langletè, Pedro k ap jwe nan Flamengo nan chanpyona brezilyen an, Raphinha FC Barcelone nan peyi Lespay, Richarlison k ap jwe nan Tottenham nan peyi Langletè, Rodrygo Goes k ap jwe nan ekip Real de Madrid lan peyi Lespay, Vinicius Junior ki ap jwe nan ekip Real Madrid lan nan peyi Lespay, epi ou genyen Neymar Junior, vedèt ekip sa k ap jwe nan Paris Saint-Germain nan peyi Lafrans. Sa a se lis 26 jwè foutbòl ke antrenè Brezil lan Tite misye fè apèl la pou al jwe mondyal sa. Pou rapèl, mondyal la kòmanse dimanch 20 novanm k ap vini la e ke Brezil ap jwe premye match li se pral le 24 kont peyi La Sèbi.